Manman m. Ah, ou konnen manman m la, l ap fè pès. Ok. Ebyen ok sista, n a pale, m a pase wè nou. Fò m pase anwo al wè timoun yo wi. Bon, ki mirak m wè w la jodi a? Yè m ap pale a Sasou m di pou m rele w, men w gentan pase la. Hum. Pou jan w te kite lakay mwen pitit mwen, m pa te ka pa mete pye la non. Oh bon, ou te mete m deyò lakay ou? Wo kòlè w kanpe, mete w deyò lakay mwen. Oh, kòman pou m pa t kite lakay ou la? M ta al fè w bat mwen mwen? Non. Men se jan m mete w deyò a ki fè m vin mete pye m devan lapòt lakay ou a tou wi. Ah, m byen kontan sa w wè sa. Men se ou menm ki fè sa. Men fò w konnen Alicia se pa konsa pou pale avè m devan timoun yo. Sa m di w manman, sa m di w, m di w yon bagay ki deplase. Lè konsa timoun yo ap pran fòs sou ou, y ap konnen yo gen w la pou defann pou yo. Timoun yo pa fè w anyen, timoun yo byen respekte w, ou renmen pale twòp. Jodi a ou konn ki moun ki manman w? Ebyen fò w chanje. Jodi a ou konn ki moun ki manman w? M pa menm ak timoun yo, mwen m konpreyansif, timoun yo menm e ti demwazèl yo ye, yo pa gen menm konprann avè m lè w ap fè yo sa menm. Sa w voye yo al fè la, talè la y ap kite kay. Bon bebe, ou pa janm di mwen de lekòl timoun yo. Woy, m te bliye di w sa wi, lekòl la te rele m yè wi. Yo rele m konsènan de lekòl timoun yo, yo di m pou m pote dènye papye medikal la pou yo ka fè enskripsyon, pou yo konnen nan ki nivo y ap voye yo. M bliye te di w sa wi. Ou pi gran pou yo kite l, y ap fè menm jan avè w. Ah wè men mwen m te marye nòmal pou m te kite kay w, m te ka rete. Ou pran lè w te vini an ki nèg m te chèche pou ou, m te jwenn yon nèg pou ou, epi ou menm, li te pi bon pase nèg ou pran. Li te pi bon, non, non cheri, li pa t pi bon pase nèg mwen pran l te pou kont li, nèg ou te pran pou mwen an, li te anbarase deja. Ah jan l te anbarase a. Oh, li pa t gen mennaj. E premye moun ou tande ki gen mennaj ki vin pran yon lòt fanm, e avè fanm nan rete? Oh, men se konsa w kenbe la, nenpòt sa k rive timoun yo, e ou k ap responsab wi. Ki mwen k ap responsab la? Kisa m ap responsab la? Manman, wi, ou menm k ap responsab. Konsa ou ta renmen m responsab? Bon, e ou k ap responsab vre. Si e konsa w ap kenbe a timoun yo, nenpòt sa k rive yo, e ou k ap responsab. Ok, paske mwen sipoze fè sa. Paske konnen lè yo ap mache. Ya, fòk timoun yo al lekòl, yo gentan fin gran. Paske medam yo e vole mwen ap vole ba nou la wi. Ya, yo gentan fin grandi. E sitou. Ebyen m pap fè m pap regle anyen pou yo, m pap responsab anyen. Ou pale twòp manman. M pap responsab anyen. Kòman medam yo ye? Medam yo la ou konnen, andan chanm yo. Y ap prepare kou yo la, m te pale a Sasou yè, di w te enskri tout bagay anfòm. M enskri yo, m enskri yo la, m gentan achte bagay pou yo, pou y al kale kò yo, ou konnen. M pale yo, m pale Sasou pou l pa vin fè moun wont la, yo deja pès ou deja pou l pa vin fè moun wont. Fò m al travay paske ou menm sèlman avèk bil yo nan kay la e pa jwèt non. Fò m al reprann travay mwen paske m pa ka kite w tout chaj yo pou kont ou. Non, sa w di a bon tou cheri men ou konn m la pou nou. Egzakteman se ah w pa pale avè yo konsa. Se konsa pou pale avè yo. M pale avè yo men ou menm tou fò w pale a timoun yo tou ou twò di avèk yo e manman yo ye. Kijan pou sa vle di mennen yo vin la, lage yo, fè menm sa w vle fè la menm? Ok manman ok ok. Humm. Men m pa rete non. E pase m te pase wè w, kot mari w? Li al travay. Humm m pa janm pase la pou m jwenn mouche sa. Humm bon li pa gen tan l ap travay. Li pa janm pa, li genlè pa renmen fòm tèt mwen, li pa janm pase bò kote. N ap vini, n ap vin lakay ou, n ap vin wè w. M ta swete sa men m pa rete non manman. Men ale non manman. M ale wi. M ap vini. M ta swete w kontinye pale a medam yo. M ap fè sa manman, ou pale twòp. Salye mari w pou mwen. Ok, salye medam yo. Enben ok, m ap fè sa. Ok, w ap kale jèn fi w. Enben w konnen, m ap gade pou m di m gade nou ti menaj. Ale non manman, e sa wi. Enben ok cheri. Epi manman m pa menm la menm non pou l te ka tou al avèk mwen avèk timoun nan yo. Men chèche, sa pou fè, eseye wè si w te ka rele l, si l kapab. M ap rele li paske l al kay Yannick lan, ou konnen Yannick te di reta timoun yo pou li, l al kay Yannick lan, mwen poko vini, m ap rele l pou m konnen pou demen si Dye vle pou pli ta pou m ale. Fò w fè sa pli vit wi bebe. M ap fè sa wi bebe, m oblije fè sa wi. Ok chérie. Wi, kote sa mwen ye la Jezi papa. Fatige. Love! Sassou! Kote nou ye la mezanmi? Love! Wi manman! Kote nou ye la menm? Depi 7 map rele n nan. Anndan m ap tann. Kot Sassou? Sassou al fè yon ti blòdè. Sa k rele blòdè a? Mennaj li te gen nan kilòt. An? Sassou nan mennaj la? Alò ou konnen Sassou nan mennaj ou pa di m sa? Manman w ap fè sezisman an. Mwen di manman fè l blag. Sassou ap dòmi anndan an. Sassou ap dòmi anndan? Epi ou di m la ka ebyen sa nou sòti pou m touye? Pa ri tou manman. Sa e pa ri non, sa e rete w rete kè mwen. Sa m rete kè w la? Bon di m Sassou gen mennaj. Nou poko vini la pou Sassou gen nan mennaj ou pa rete kè m. An granmoun nan valè, manman w fache. Men poukisa w pa fè kè m kontan? Fè kè m kontan. An jodi a m pa ka fè w kontan la m di Sassou al ka mennaj kè w la kontan. Ou konn sa se te mennaj? M pa konnen si w di se ke w konnen. Ok di m kòman sè m ye? Sa pa pi mal, li pa pi mal, mari l byen, tout moun anfòm. M te byen kontan wè l, li bèl, si w wè jan l bèl. Ou konnen m te mete l deyò nan vye koukout kay la, m te oblije al lakay li, pou m al mande l eskiz paske pou jan m te wè l te ale fache, li pa menm di m l ale a, m te oblije al mete l deyò. Li te gen rezon fache wi. Ebyen sa k fè m te ale a, e sa k fè m ale lakay li a. Di m sa pote m nan valiz la. M pa pote anyen non, kisa n fè la, sa n fè m manje m grangou. Anyen serye. Anyen? Sa vle di, Sassou ap dòmi, ou menm ou pa nan dòmi, pa gen yon moun ki moute chodyè nan kay la? M konnen w manje kasè. Ou manje kasè w? Hee! Kounye a pou jan w te kòmanse fè kè m kontan la, pou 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 gate sanm nan la? Ah manman. Monchè, nou pap chanje non. Bon manman w fache. Yon granmoun. M gon zen pou ou wi, an palan de sa. Vin la. Wè jan Kerry ap gade m, ti gason sa pa lache m imaj ditou non. Kisa mwen, bon m ta di w si pa t ap di m sa. Kòman m te ka fè pa di w sa piti? Ou konnen nan kay la nou prèske pa ka pale, manman m toujou ap fè wonn. M pa jwenn non pitit. Bon jan manman m te bon nou, gad jan l vin chanje. Antoulèka m tande li di konsa se li k pou fè mennaj pou mwen, e wè m ta wè sa. An, nan ki ane n ye la? Sa fè sa, l pa ka di sa Sassou? Non cheri, kòman pou l fè mennaj pou mwen? Nan ki ane m ye? yon ti bebe m ye? M pral al kote l pou l al pran gwo soulye mennen ban mwen? Gwo soulye? Sa poze w pa yon bon moun li pral pou l ba ou? Non cheri, m ap fè yon chwa, yon moun mwen renmen. Antoulèka cheri, m gentan wè ti pa m nan mwen menm. Antoulèka m pa bezwen manman fè m wont. A ou gentan gen youn? Kòman l te ye? Nan ki ane n ye la? E mwen k ap, e lanmè l ta pral voye m? Di m nan ki jan l rele, ban m non an. Antoulèka cheri, mwen menm m gentan klike sou Kerry mwen. Kerry? Wi! Non, nou poko renmen, men m renmen l. M pa kwè m ap aksepte l non, jan m wè l ye la. M fatige. Woy! Bon, gade sa k gen nan televizyon an non mezanmi. Pwa medam yo pou lage nimewo 3 a. Hey! Manman m ki responsab. Kote gon moun ki kòmanse gade. Oh. Kisa? Ala medam yo gentan lage an. Kote m bon, kote m mesye, lè w pa, lè w ap travay ou fatige vre wi mesye. Gade depi syèk yo lage l mwen m pa janm wè sa. Ouff. Ebyen antoulèka m pa bal asepte m pa bal pa asepte li mwen tou e moun ki pa vle li pa manman m. A men sè mwen m pa ka di m rayi pou mwen pou ou non e manman m ki pwoblèm nan sa konsa. Ebyen pwoblèm nan sa e nan li menm mwen m a mennaj mwen al dezi. Bon kilè li la la medam yo pa janm antre. Bon m eseye rele rèn Sasou a pou m konn kote l ye. Eeyy gad yon koze. Jezi papa. Manman m wi love. Alo manman. Bon kote w ye jenn fanm depi 7 sa nou pa janm antre a. Safari wi nap tann manman nou poko jwenn safari. Ebyen ok e nou menm map tann. E nou menm map tann. Wi. Ebyen ok. Wi ok manman talè. Sa di konsa la. Granmoun sa tèlman pès. Manman lè kotel ou pran wi. Kisa w di sa? Ebyen music baby.